genyen ki pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè, poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Eh eh, olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè, poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè, poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou kounya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. M pa renmen klè. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen klè. Natacha, Sandra, menm prezidan ki sou pouvwa, elèv mè. Aïcha di m mèt antre nan rad li yo mete rad mwen vre bon m chèche m chèche m chèche m pa wè youn ki vo lòt sèl sa m wè m ka mete men Bondye wè pou ki rezon se gen m pa gen ki fè m mete l se mwen menm m pa t ap mete rad sa yo antouka Max bravo oh Jezi. M konnen lapriyè pa gen chenn li pa kase. Lapriyè pa gen chenn li pa kase, sèl sa m ka di. Lè m ka vin pase mizè, lave veso kay moun. Aksyon, medam. Ay. Oh, shit. Ay, mama. Ay, mama. Wow, m pa t bay piti a sa non. Oh, yeah. Ay, mama. Ay. Sèl sa m konnen, Bondye p ap kite m soti bon. M konnen Satan atake moun nenpòt jan pou l fè m febli. Avèk gras Bondye, m kouvri anba zèl Bondye, m p ap febli. Satan twò piti pou m tante. Konnen yon jou Jezi ap fè wout pou mwen. Se m konnen la pa gen anyen lapriyè pa kase. Papa cry. Ah, ya, la. Oh shit! Damn! Ay, manman krèy! Manman krèy, w ap dejwe m! Damn! My God! Oh, m pa t bay piti a sa. Shit! Oh, mama! Oh, mama! Li fè mal! Shit, sa manzè gen la koze l fè l mal sa? Mwen tout konnen nan kay ou te vini. Piti, tape remèd a. Oh my God! Oh, oh, oh. Piti, piti, tape remèd a non. Si te tape l li pa t ap rele l fè l mal. Oh, Ay, li gou. Li gou. Ay, li gou. Ah. Wè di lò kay moun e konsa. Lò kay moun e konsa wi. E si w pa fè travay la w ap fè. Ou pa t janm te konn. Menm si w fè, y ap di w pa fè, jou ou ta santi w pa byen ou pa fè, y ap toujou di w pa fè. Lò kay moun. E ou toujou. Sa m pa fè la kounya? Oh! N ap byen pase sòf. M ale la m ba sòm mwen. Alò sa fini. Wendy! Yo! Pase m sa, pase m sa, freo. Pase m youn nan. Fè m ti gwo bout la. E fil gwo bout. Se tout ou vwa dous menm. Ay. Oh my God. Damn. Ay. Ay. Oh. Mwen fout tem tèt mwen. Oh, yo. Senyè m pa gen pèsòn. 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 Ouh. Oh, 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 oh. Byen menm li di nou byen pase. Oh yeah. Ah, sof mwen menm. A konnen mwen. M santi m manke pran sousad. Medam yo pran tout sousad yo. Ou pa satisfè manman krèy? Ah, men sa gen Milou. Ah, mwen piti a byen pase. Eh, Wendy, w ap pran sousad, ou te gen sousad? E krèy li ye, Milou vin ban m yon sousad non la. Ah, pa gen pwoblèm. Vin ban m yon sousad lezi. Oh, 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 oh. Shit, man. Di m ap fè m mal. Kay la tèlman gwo. M gentan fini, m ka repoze. Senti fè mal non. Alò, ok. M pran poz. Oh Jezi, di yon mo pou mwen non. Mwen m ap kite nou wi, m al nan douch m cho. Ebyen medam degaje nou m al benyen. M ap pran sousad la mwen. Oh Jezi. Franchman. M pa janm ka bliye bagay sa. Mwen jounen jodi a. M te ka leve, m te lakay mwen, m te ka leve m di jodi a m pap fè travay. Kay sa tèlman gwo tout travay se ou k ap fè. Yo oblije, se lavi. Pou jan m santi m ye la, m te ka leve si m te lè m te lakay mwen, m te ka leve m di demen ma demen ma lave veso, demen ma bale, demen ma pase twal mouye. Ou kay moun, ou pap peye kay. Ou oblije. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye m. Sa m di w sekrè poutan. Oh mesye, apa youn nan nèg yo pa nan baz la mesye, nèg yo kite baz la, baz la frèt menn, nèg yo konnen se pou vin chofe baz la menn. Kot nèg yo ap soti la mesye, nèg yo, Nèg yo konnen se la pou nou fè djòlè nou, se la pou nou pran. Se la pou nou trip. Oh, e limena sa. Dat m pa wè w. Oh, kote w pral la w bèl konsa? E pa kote w la m ta prale, yon bagay m bezwen esplike w wi. E pou manke pa wè m wi, sòti m ap sòti la wi, pitit. Avan m pa wè w menm, kosa w lage m? Ah, m pa gen tan, pitit, ou konnen m pa gen tan. Bon, ou konn pase lakay la, konn vin wè m, m pa menm wè w ankò menm. Ah, pitit, pwoblèm, pitit. Bagay yo bèl nan men w depi w klere konsa. Ki kote sa? Wè pwoblèm. Jan w ye la w gen pwoblèm? Oh, pa gen pwoblèm. Kot pwoblèm nan? Pitit, yon bagay m gen pou m te esplike w, pitit. W ap tou fè sa kounye a oubyen n ap pral lakay la? N ap fè ti pale la, ou konnen bon w pral soti, ou p ap lakay ou. Ou sonje mennaj mwen an, pitit? Mérande? Wi, li menm, pitit. Sa k genyen? Ou pral marye? Non, e pa marye non. Ou sonje m t ap di w ke m pa renmen nan baz zanmi m ye yo, zanmi yo toujou ap pale de afè krèy, ap pale de yon pakèt vye koze. Kounye a la, yè m t al lakay li a, m t al fè ti netwayaj pou li, ou konnen m pa gen moun ki pou netwaye, m te oblije pa t al travay pou m te ka al netwaye lakay li a pou li. Shit man, kot nèg sa ap soti la? Se depi avan yè misye di m l ap pati a mesye. Sa toumante m man, dòmi m pa dòmi non mesye. M anvi fè sa m ap fè a pi vit ke posib man. Se man, si misye pati man, misye deja pran pòz konseye l si l pati, li ta tande yon bagay mal de mwen, l ap ay di, oh, m te pale misye, m te dis, m te dat. Chè. M pa ka dòmi non menn. Li lè pou m. Oh! Men Wendy, sa k ap fèt? Oh, ki mirak? E kote, kote? Wendy, Wendy pa la non menn. Kounye a la, lè m rive n ap pale, enpi manman n vin rele l. Kounye a manman n di l konsa ke li t ap ranje tout papye pou li, m te di w sa. Manman t ap ranje tout bagay pou li. Manman di dja, li deja jwenn tout papye yo. Kounye a la se yon kòb la pral voye pou li, jis pou l ka achte sa l manke, epi pou l ka achte biyè a pou l ka voye chache Merens nan semèn k ap vini an. Merens pral pati? Wi. Wouch, ou sove. M sitèlman, m byen kontan bò, m kontan bò, m tris, ou konnen lè l fin ale, m pa gen lòt moun, sa p ap rete m tèlman byen, men m oblije kite Merens ale. E nan nou m te ye la papa. Sa k pase? Nan non nou de a ou konnen se nou e nou 3 ki baze menn bagay sa. Pandan m ap di konsa apa ou nou pran youn nan nou kite baz la menn. M tou rive sou dosye vwayaj ou an menn. La m kontan menn. Di mesye m ap byen kontan si Merens pati menn pase depi l ale la tanzantan l ap voye ti kòb ban nou pou nou lè sa krèy la pi byen fonksyone menn. Yeah, se sa. Bon, e ou konnen m te di dènye semèn nan se pou nou menm avèk mennaj mwen te ye, mesye. Yeah. Ou konnen m te di nou sa. Bon, ou konnen m p ap pase yon jou san m pa pase wè nou, pou m pa konnen kòman nou ye, kòman nou leve. Nou konnen, monchè, nou konnen, nou apresye sa anpil. Ou konnen si gon tèt fè mal bò kote pa nou, e sa ap fè m mal tou. Yeah, nou konnen, nou konnen. Yon moun nan. Yeah. E kote Wendy? Wendy poko vini? Misye poko vini non, men. Men, lè w ap pati, men, fòde w di tout, fòde w bay tout nèg lè a, men. Pou nèg ay depoze w nan èpòt, men. M santi gen bagay w ap fè sekrè, men. Bon, m byen kontan pou pitit paske nan baz Merens te fè a, bon mwen m sezi, m panse Merens pa t ap fè tout tan sa avè w. Paske baz sa ti mesye yo se sèl de krèy bagay sa yo, bon yo pa gate, Merens pa gate. L ap bon pou ou si l ale. Pitit, si Merens te konn pran konsèy nan men ti mesye sa yo, alèkile relasyon mwen menm avè Merens lan te gentan kraze. Pou konsèy ti mesye sa yo ba li, yo bezwen pou l ale nan krèy bagay sa yo. Bon sitou pou ti nèg ki gen dread la, m pa ka wè l menm. Ey, bon, an palan de sa fò nou pale de ti nèg tèt tchang tchang dread la. Max? M pa konnen kòman, wi Max. Lòtrejou pitit li m ap pase. Bon, bon, nan baz bò kote w konn kanpe, paske sa ou pa konn ki bò ye la, m toujou, lè m pase m pa janm pa wè grimas sa yo non. Epi li rele m byen serye, mwen m panse se yon moun serye, m panse se yon bagay serye li pral di m. M ale kote l pitit. Se ou di se frè nou ou ye menn. Si w di sa avèk tout kè w menn, m pa wè rezon pou ap fè nou kèk ti sekrè menn. Pa gen sekrè bò kote pa nou. Se, m di sa deja mesye. Si m t ap fè nou sekrè, m pa t ap menm di nou ke m prale. Senpman nou t ap rete konsa, nou pa janm wè m, nou pa janm tande m. Ou konprann? Yeah. Men, men, se manman w poko voye kòb la pou mwen, paske men, gwo pwoblèm la menn, sèl sou m gen espwa la. Malgre m konnen kòb la se pou pati vre, men si sa p ap gentan deranje w menn, apre 2 jou m ap remèt ou, men anvan w ale menn. Paske menn gon ti pwoblèm la menn, sèl sou m gen espwa la papa. Lè m rive m tande oh, li bezwen fon krèy avè m. Kisa? Oh, m son bèl timoun, byen kanpe, bagay sa yo, on bagay. Kounye a m di oh, kòman krèy la? Kisa k rele krèy la? Oh, krèy la fèt tankou li menm sèl, ansanm avèk nenpòt 4, 5 fi. Oh. Pou medam yo moute sou li, pou kòmsi bagay, pou n ap fè cho madivin, bagay sa. Oh, m son sexy, m ka pran back shot, m ka pran 69 08. M tèlman sezi, ou menm m mande l. Hey! Lè jou m tèlman fache. Lè jou m tèlman fache, m, wouch, m dedouble sou misye, m tèlman met nan bòl misye, lè jou m pa menm konn, wè si l pa kriye, se ke li pa gen nen nan figi l. Tèlman m fè l wont, wi. M pa di w m al rele Merens pandan m ap pase m wè Merens, m ta pral kay Merens, epi m wè Merens ap pale avè yo. Lè m rive, oh, pou Mèrens mete m nan krèy. Bon, e mwen m ka voye kòb la vè pita oubyen demen, mwen m ka voye kòb la tou sa, men e kòm se pa sèlman kòb tikè a l ap voye, l ap voye kòb pou m fè kèk lòt ti aktivite avan m ale tou sa. Ok, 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 ok. Non men sa w panse w ap jere menm? Yeah, m ap jere w. Nou pa gen danje, monchè, ou konnen se frè nou ye bagay men. Si w gen yon pwoblèm, si m wè m ka ede w, m sipoze ede w. Alèz monchè, alèz monchè. An m la. Yeah, se sa. Men finalman men, lè w rive lòt bò a men, se pa nan koze fanm non nèg. Bon, m gen madanm mwen isit monchè, nan ki zen? A ki madanm sa kounya lè w pa di se madanm sa w pral jwenn. Bon, lage nan krèy la non men, lè w vini w ap jwenn li nan krèy la. Ou toujou ap pale vye bagay, vye bagay, bagay. Monchè, ou konnen mande nou trip. Ann ale tande men, genlè Wendy p ap ban nou baz, ann ale, n ap oblije kraze baz. Oh Mèrens, w vin a madanm ou nan krèy la wi. M si tèlman fache jou sa avè Mèrens, m pa jan, se sak fè wè map priye bon, m ta priye Bondye pou Mèrens ale pou manman l voye chache l, m di Bondye mèsi dèske l fè manman Mèrens voye chache l kounya. Bon m panse Mèrens se nan menm baz, m panse Mèrens se nan bagay sa tou. Non Mèrens pa nan bagay sa yo, mwen menm m pale l, si Mèrens te nan bagay krèy sa m te gentan kite avè l deja. Bon ti kote ou jwenn bagay krèy sa? Kijan m fè konnen pitit? Yo jwenn sanzave kanmarad yo. E sanzave yo jwenn mwen menm. Kounya mwen menm tande oh m ka sesi m ka sela pou m al nan krèy. Mwen menm ki ta pral nan krèy. Pitit ou wè m, li wè m sanble a fanm krèy? Li k konnen. Kòm e lakay ou m ta prale m tou kwaze avè w la. Ebyen n ap tou al lakay. M pa bezwen ale ankò, ann ale non. M wè w pa janm pase wè m menm. Kote sa, ou menm ou gentan konn chita lakay ou. M nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye m. Sa m tou sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi, eh eh. Pito m viv san zanmi, eh eh. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye m. Sa m tou sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w epi w. Bèl madanm. Bèl madanm. M wè w vin la pou yon pwòp zanmi w. Wi. Men zanmi m wè w vini an, men zanmi an bon moun li ye wi. Wi s on bon moun li ye men chak tan li vini l ap vann mwen menm mwen pa janm ka vann. Paske mwen m gen biznis mwen pou m regle tou, m gen sòl mwen pou m peye, m gen kay mwen pou m peye, li sèl e chak jou e li k ap fè m kado, mwen m pa ka nan bagay sa, m vini pou m wè kisa k ap pase. M pa bezwen zanmi, eh eh. Pito m viv san zanmi. M pa bezwen zanmi, eh eh. Pito m viv san zanmi. M pa bezwen zanmi, eh eh. E bon, ou konnen se ou wè m sot pran kòb la. Wi. E yon bagay m pral di w la, ou konnen se madanm mwen ou ye, m pa gen sekrè antre mwen menm avè w. Wi, m konnen sa, ou konnen mwen menm tou m pa gen sekrè avè w. Wi, m konnen sa. E. Bebe madanm mwen ba w sa sou de chèz. Isi a pa jwe non. Ben se sa m bezwen wi. Nou pral ba w sa sou de chèz bèl madanm. Bon, yon bagay m pral di w la, m pa ta vle ou pran sa mal. Men tou, m pa ta vle ou konsidere sa mal. M ta renmen konn kisa l ye cheri. Ou konnen tout sa w di m mwen ap asepte avè w. Se jis zanmi m nan, e Max, e Swèl, epi li gen yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm li ye la? Manman l mouri oubyen papa l? Non, jis li te di m te prete l yon ti kòb dekwa pou l te kapab rezoud yon ti pwoblèm ke l genyen tou piti. Prete l yon ti kòb. Nan moman ke ou gen pou soti a pou prete l yon ti kòb la? Tan dam sa rete son Bondye, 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 Bondye. Madanm pa site non moun sa bò isi a non. Eskize m bon, m pa t konnen. Sa w vle fè avè l madanm, bèl madanm? Mwen bezwen yon bagay. Ou vle tiye l epi ou vle. Non, m p ap tiye l, m p ap tiye l. M bezwen yon bagay pou m ba li pou l chita lakay li paske chak tan l vini e li sèlman k ap vann. Mwen menm mwen pa janm ka vann. Men bèl madanm, fi a pa pou kò l non. E li pa pou kò l, fò m mete granmoun sou mwen. Aji mal nan mal nan mal nèt. Ah baby, come on, pa fè sa. Non cheri, si manman w apèn voye yon kòb pou Max gentan di w pou prete l nan kòb la, e ou menm kilè w prale la? E pa yon semèn ou te di m w ap fè pou w ale? Vrèman vre, m ap fè yon semèn cheri. Men ou konnen ke manman pa voye sèlman kòb tikè a, li voye kòb pou m achte de twa bagay tou. Ou konn la, se nèg la, Li voye kòb la cheri, se paske l konnen w ap nan nesesite l ki fè l voye l. Zanmi an. Ou pa manke pa fè zanmi sa konfyans. Ah cheri, relax, cheri. Non cheri, si manman w voye yon kòb ba ou, afè w a pral prete zanmi an, m pa dakò avè w. Paske ou pa konn ki ide zanmi an gen pou ou. Sa k pou di w se pa yon bagay mal li pral fè w avèk kòb sa l vin mande w prete a. Ebyen ok bèl madanm. M pral fè yon bagay pou madanm. Ou bezwen tiye l? Non m pap tiye l. M ap ba l yon maladi pou l chita lakay li mwen menm pou m ka vann. Ebyen bèl madanm m pral ba w yon bagay. E byen twò byen k fè l ap mache. M pral ba w yon bagay kote l ap vann nan. Epi m ap ba w yon ti poud kote l ap vann nan epi w ap simen devan kote l la. Epi w ap di yon bagay epi m ap ba w yon sekrè epi pou w ka di l tout tan w ap simen nan epi w ap lè l ap vin vann epi pou l ka pile l. Depi l pile l li p ap ka vin vann ankò? Ebyen e sa m bezwen. Pou l chita lakay li. Paske chak tan m lakay li k ap vann mwen m pa ka vann. Li ok bèl madanm. Pa mete lespri negativite nan tèt ou cheri. Men cheri ou pa konn panse moun nan. Moun nan ka vin mande w prete kòb la se pou l pandan se tan li konn w ap pati a se lè sa li chwazi mande w prete kòb. Men cheri èske w pa di yo gen pou soti e nan moman pou soti a li chwazi vin mande w prete kòb? Yè m te di yo m te gen pou m soti men yo konnen ke m gon ti kòb m t ap resevwa cheri. Se paske yo konnen w gen kòb la k ap vini an ki fè l gentan di w li gen pwoblèm li bezwen prete l kòb. Pa fè sa cheri. M ap pale a manmi pou manmi voye chache w paske se sa k fè w wè m dat m ap pale a manmi se pou l te ka antre w jis pou w pa t rete nan baz mesye sa yo. Paske tout sa w ap fè se mesye sa yo, mesye sa yo, mesye sa yo. Imajine w sa w te bezwen al di yo ke manman w ap voye kòb pou w ale. Ou pa konnen yo ta pral mete yon bi devan w paske yo konnen w p ap la. Konsa tou m te ka nan yon pozisyon, m te ka nan yon sitiyasyon epi m mande yo prete, yo t ap prete m tou cheri. Men cheri ou p ap la, se pa nan moman sa pou l vin mande w prete kòb la. Paske w p ap la, se yon deplasman w ap fè. Bèl madanm, m pral ba w medikaman pou tann poul damou ok. Men m pa jwe bò isi non. Konn sa, alò. Konn sa. Men m p ap nan grenada avè l. M ap jwenn, m ap resi jwenn. Bèl madanm, ou wè sa m ap ba w la la? Si w kite lapli mouye w avè l, li p ap bon pou ou non, ou k ap pase l. Men m p ap kite lapli mouye m non boo. Fè sa pou m. M pa timoun piti. Pran bese pran madanm, mete kòb la atè. Bese pran sou non travay. Si w kite lapli mouye l p ap bon pou ou non madanm. Non, m p ap kite lapli mouye m. M pa timoun piti e granmoun mwen ye. Ale pa di pou deplase. Ebyen ok, bèl madanm. Cheri, ann kite sa. Paske m te gentan di yo wi cheri. M pa kay fè yo wont ankò cheri. Ou pa ka fè yo wont? M gen pou m tande w avèk zanmi sa yo wi. Pa fè sa. M gen pou m tande w. M pale w twòp pou zanmi sa yo. M pale w twòp. Yon semèn sèlman m rete cheri olye pou ta fè kè w kontan. Cheri, e pa kè m ki pa kontan non, se paske jan sa reprezante a. Ok cheri, pa bon non lè. Li ki pral taye zèb anba pye. Sa m tou sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w e pou gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh. Pito m viv san zanmi. Eh eh. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye. Sa m tou sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w e pou gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive.